Kòman w ye ti madanm? Ou anfòm? Ah! M p ap ba w manti, jodi a jou chans ou wi madanm. Ah! Se yon bòs k ap pale avè w la wi, bòs. Ben, wè sa? E vre? Sa e twazyèm machin nan pou semèn nan. Sa vle di jan m di w lan m pa konnen, jodi a m pa konnen. Se Bondye. E moun fanmi w e moun legliz yo ye? Byen si. Ah men. E men gen la, di manman w sa l ap priye aprè l pi fò. E li Bondye ki voye m kote w la. Bon bagay. Ou konnen men la m gen machin lakay mwen. Papa m gen jet prive. Mwen menm m vwayaje lè m vle m al Dubai. Tankou yè m sot Dubai. M sot Dubai yè. Èske w konprann? Sa vle di l ap bay bon bagay nan men m la. Jodi a jou chans ou cheri, pwofite. E pa chak jou ou jwenn chans sa yo non. Se pa chak jou m jwenn sa yo difisil, sa yo ra pou jwenn. Non. E mesye sa w fè, w ap bay nimewo telefòn nan, m pa gen tan m rete non, sa w fè? Ban m pa w la, m ap rele w. Ou mèt pran nimewo m nan rapid vit paske tou men plizyè fanm sou dosye a. Non men monchè, m pa ka kite chans sa ale. Samuel. Le ciel est beau, le ciel est beau. Sa w fè la? Hein? Sa w fè la? Ba, kòman sa w fè a? Ou pran machin nan lakay la ou sòti. Gen la! Ki gen la? Kiyès ki te ba w otorizasyon sòti a machin nan? Men lòt twa machin lakay la ou gen pou lave. Jodi a dimanch, chak dimanch pou lave machin yo. Sa k pase w la? Non, m pa konn afè w, sa w fè la? Se pou ki menm misye, pou ki sa vre? Pi pise w nan kay la. Lakou a, ou pa bale lakou a. Samuel, m pa gen tan m pèdi avè w non. M pral lakay la la, lè m rive, pou w gentan leve machin nan lakay la, epi pou w al lave tout bayo mwen. Men mwen pise al lave machin yo, epi al lave pise yo. Pise a pou te mete sa. M ale, ok? Se w ap bay nimewo telefòn nan? Pisonit! Ay fout. No, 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 no.